Mesye dam lasosyete kòman nou ye? Nou wè kote m ye la? Men pòt la la. M gen lontan m pa fè sa la paske konnen malfektè yo fè yon kout kreyon nan mond lan avèk yon bagay kowona. Depi w parèt nan èpòt la la, gon seri de nèg. Se kòmsi w parèt bò katredal, nèg ap chaje telefòn, ap mande w kote w pral fè tès la la. Chak moun gen gwoup gang pa yo pou yo fè tès. Bagay la tounen yon biznis. Olye pou yo pran, kòmsi m ta di w, pou yo pran kòmsi ta di w, sezi pou nou, kòmsi se pran plezi nan fè kòb la. Nèg la di w kote tès ou a? Èske w vle fè tès la? Pa gen moun kòmsi k ap voye je sou nou. Tout moun se yon kò gang. Peyi a gangle. Se yon peyi gangle. Tout kote w pase se gang k ap fonksyone. Gang abiye. Gang sou baton. Gang tout kote nèt. Imajine w, m ap kite peyi m la, m bezwen yon kafe, kafe lakay mwen, yo fè m peye l 200 goud pou m bwè yon kafe. Ki kaka sa a? Peyi a gangle. Vrè gang nan se leta l ye, sektè prive a, se yo k gang nan. Men nou konnen m pa janm pè tèt pou m vale kò mwen menm, e m p ap kite la pou nou. Depi 2004 m ap pati. M pa ka kite la a. Sa la genyen? Peyi a pa gen anyen. Se nou k ap mal fonksyone avè l. M chita nan èpòt la, chak moun gen ti gwoup pa yo. Yo fè yon mòl nan èpòt la. M sonje yon lè m ap pati la, m vin achte yon CD pastè la, se 12 dola ameriken. CD pa m wi. 12 dola ameriken. Alò nou menm nou panse nou menm k ap viv la, n ap rele anmwe pou Ti Lapli, n ap rele anmwe pou Izo, n ap rele anmwe pou Priska. Epi nou pa janm rele anmwe pou Leta k ap toufounen nou avèk sektè prive a. Mèt kay ap moute kay sou moun an ameriken, w al depoze kòb ou labank. Pa gen sistèm, men ou ka fè depo. Pa gen sistèm, ou pa ka fè retrè. Ou depoze nan ameriken, lè w al dèyè l, yo di y ap ba w l bout pa bout. Pil kòb ou depoze a. Pa gen Socabank vre, se Soca gang, Unigang, Sogegang. Se yon gwoup gang yo ye. Peyi a gangle. M prete mo Kanal du Vent, se Kanal du Vent ki kite mo sa pou nou anvan l mouri. Peyi a gangle. E vrèman gang leta a se leta, vrè gang peyi sa. Ou jèn gason w ap travay ou fin granmoun, ou sou kont, tout moun ap mande nan yon peyi. Tout jenn gason, tout jenn fanm ap mande, se paske leta li redwi bagay yo, bagay ap vann byen chè. Li pa posib. Fòk nou rele anmwe pèp ayisyen pou leta k ap toufounen nou depi la nuit dè tan. Se pa gang k ap fin avèk nou, men vrèman gang nan se leta k ap fin avè nou pa rapò avèk pwodui ke y ap vann nou. Li pa bon konsa. 200 goud, yon granmoun pa wont, li pa menm bare figi l menm pou m vin peye l. Se yon peyi ki chaje gang. Nou mele. Pa gen moun nan peyi sa. Gang toupatou. E vrè gang yo se moun k abiye. Senatè, palmantè, minis, prezidan. Se yo ki gang peyi sa. Imajine w gon kowona nan mond lan. Chak moun fè bandwòl yo, tès kowona, tès kovid. Gen kote w ale, 1000, 1200. Gen kote w ale, 200 dola ameriken. Gen kote w ale, 40 dola ameriken. Pou yon maladi, pou yon pandemi, kè moun yo pa fè yo mal, se kòb yo pwofite avè, ap fè avè l. Peyi a gangle. Doktè nan konfyolo, mis nan konfyolo. M ap fini avèk pèp ayisyen nan tout sans. Moun yo nan mizè, yo nan grangou, y ap kouri kite kay yo, pwodui byen chè, ou rive èpòt, ou pa ka pran yon ti kafe, ou pa ka pran yon ti kremas, tout bagay tèt nèg. Pèp ayisyen leve, leve pye nou, vrè gang nan se leta, se nou menm ki pou mete tèt nou deyò, paske y ap fin avè nou grenn pa grenn la. Chak kote w pase yon moun avèk yon mas, nou pa bouke pran sot djòl nou? Yeah. Tout moun konn sot djòl yo kounya. Pa gen pòdyab. Pa gen pòdyab. Pa gen ankadreman. Pa gen sekirite sosyal. Pa gen pòdyab la. Tout moun, olye de pòdyab, leta tounen yon dyab nan bouda nou. Pa gen pòdyab, pa gen ankadreman, pa gen sekirite sosyal vre. Se yon peyi ki abandone, yon peyi nou redwi a nou menm. Kote minis di komès ki pou ale nan makèt yo, rive nan pòt la, ap konn tout pri tout bagay k ap fèt. Nou pa takse anyen. Nou n ap vann pwodui espire chak ane aletranje, yo vide makèt, yo vide tout bagay. Nou menm, nou vann li konsa. Malgre ane a fini, si moun nan pa konn li, li vann, li bwè bagay la tou espire. Mechanste. N ap fini yon peyi nan tout sans. Pa gen kote pou n soti la, e nan labirent nou ye la. Lè m gen lontan m pa pati. Sa fè lontan m pa pile èpòt sa. M vin mete m, m vin nan mouda nou. Kyèt manman nou. E m pa gen pou m rete mwen menm. Si m t ap rete depi an 2004 m t ap kite peyi sa. M ap pati lontan. M pa nan fè foto nan avyon. Avyon e pa yon postè. Avyon se pa yon kay li ye. M pa ka moute avyon m ap fè foto. Non. Yon strès li ye. Nan ki fè foto m te ye nan avyon? Gen dan griyen. Dayè nèg k ap kondi a m pa menm wè figi l menm. Li pa zanmi m. Pa gen vip nan avyon vre. Pa gen first class. Lè kaka voye tout moun kaka nèt. Pa gen nan fè foto nan avyon, pa nan kaka. Pa gen moun k ap rive anvan. Menm lè w te nan vip, menm lè w te nan first class. Lè kaka voye, kaka voye nèt. Oh m pa janm pati. Fò m ta fè foto chak avyon m moute m fè foto men m pa peye. E gratis yo pote m. Pilòt la pa zanmi m. Pa gen kaka konsa. Pilòt la pa zanmi m. Ou konn wè pilòt ap bay blag avèk pasaje, li pase, ap l antre. Sa l ap di w la l fin di w li. Poukisa? Sèkèy volan. Ay pèp ayisyen si n pa leve kanpe, y ap mete nou tout chita. Si n pa kanpe, y ap mete nou tout ajenou. Jan bagay la ye la, e pa leta k pou fè anyen kounya. Kounya se pèp la k pou revòlte. Ay nou y ap toufounen. M pa pati a malèt mwen menm. A valiz m pati. Kote m prale a, kote m prale a gen rad. Gen anpil ayisyen, nou pa konprann. Nou pa pral nan yon peyi rad pou n plen mouda n a rad. E nan yon peyi rad m prale. Rad pa chè lòt bò. Mwen m pral nan yon peyi rad, m pati avèk pil rad. Kote m pral a rad? E lè m tounen pou m plen bounda m malèt mwen menm. Menm si m peye pou li. M pa ka pral lòt bò, m pral a pil rad. Bon e lòt bò ki gen rad, isi gen rad. E se rad ou pral achte lè w al lòt bò, w al shopping. Ki m pa shopping nan? Bon bò isi a e tèt nèg. W achte l pou 1 dola, yo vin vann li pou 35 dola. M pa ka pral pati pou m gon pandri nan men m, ki kaka sa? Bon yon lòt bò ki gen rad. E pa lòt bò rad soti pou antre isit? Ebyen m pral chache rad la, men m pa ka pati avèk rad la. M ap pati avèk kòb nan bouda m, m achte rad. Lè m tounen, menm si yo takse malèt la, men bouda m rèd. Lè yo di w carry on nan, yo pa kè pou ou vre non. Carry on nan pa vle di yo kè pou ou non. Se I don't care li ye. Te gen kè vre. Se pran kè li ye wi. Kè manman w, kè papa w. Nou pran nan gang. Peyi a gangle. Lè yo di w carry on nan, yo te kè pou ou vre. Se pran kè manman w, pran kè papa w. Malèt wa yo pral chaje w. Plen bouda w. E lè w wè tikè a pi ba pri a, sa w pote a, tout ap tire nan malèt la. Gyèt manman yo. E sa k fè lè w ap tounen degaje w, menm si se boutèy vid ou pote, pote. Ou ka tire kòb malèt ou a. Se nou gangle. Gang tout kote, gang pap pale, gang abiye, gang a vès. Bon, gang ki pap pale a pi gade li pi rèd ke gang kap pale a. Ou wè Izo Ti Lapli ap pale, nèg ki pa pale a se li pou pè. Peyi a gangle. Pa pati m nan pil rad non. E lòt bò k gen rad. 5 dola, 2 dola, 3 dola w ap achte rad met sou po w lòt bò. Pa okipe moun k ap ba w manti. Wi. Wi madam, 2 dola, 3 dola w ap met rad sou lòt bò a. Pa gen rans. Ou pral antre nan magazen Superstar? Ou pral achte menm kote a Lebon James? Mesye, excusez-moi, bonjour. Wi. Bonjour. Wi, bonjou, wi. Mwen, ou sur les nerfs. M pa sou les nerfs, konsa m pale. Gade. Konsa m pale, konsa m pale. Mesye, kite m pale, m ap fè yon live la. M nan peyi m la, e pa blan w ye. Ou pa ka anpeche m pale la. Ou di m mete kach nen? Men se ou k bezwen. Mete kach nen? Wi. Ok. Pou sa m vin kote w? M ap fè yon live pale la, m ta renmen w met kach nen, epi pou pale jan w vle. Se pou mwen, depi w fin mete kach nen, ou mèt pale plis la tande w. Wi. Ou konn peyi a gangle? M konnen, m konnen. Ou konn nan gang. Ou mèt pale. Depi w fin mete kach nen la pou mwen, ou mèt rele anmwe. Mete pòt la di m met kach nen, m ap mete. Mèt èpòt la di m met kach nen, m mete. Men mèt èpòt la, ban m moutre nou l. Bounda l zo, men mèt èpòt la. Kyèt manman w. Si m te di shit, non si m te di shit. An anglè, si m te di shit. Non, ki misye pral fè, misye pral, gon nèg ki pral fè arete m la, le pèp. Poutèt m ap. Non, si m te di shit, ou t ap dakò. Si m te di shit, ou t ap dakò. Non, pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Pa fè sa. Pa fè sa. Pa fè sa. Ou pa konnen m. Ou pa konnen m. Pa konnen m. Ou pa konnen m. Kisa w ye tou? A tou. A yon pa ye tou. Ayisyen m ye tou. Ayisyen m ye tou. Ay, ou pi salòp. Si se boujwa ou pi salòp. Ou sa, ou pi salòp. Ou pi salòp. M nan peyi m sa ban m presyon. Ayisyen w ye nan kisa? Alè paspò ameriken nan bounda w la. Ayisyen m ye tou wi. Ayisyen m ye tou wi. Lè blan di shit, ou dakò? Enben, lè l di shit. Lè l Enben ayisyen ki la, kite m ouvè, kite m ouvè kò m. E nan peyi m mwen ye. Gyèt manman pa betiz. Gyèt manman pa betiz. Pa fè sa monchè. Misye ap di pou kisa ameriken. Pa fè arete m. Enben fè arete m. Si se te vandredi li te m fè m fè soti la lontan. Ou wè tape m? Ou wè misye tape m? Si se te lòt bò m t ap tape w. M t ap tape w byen wi. Mwen menm wi. M t ap tape w byen isi. Mwen menm wi. Ou pa konnen. Mwen menm wi. Ou t ap tape m? E sa k fè w tape m la pa vre? E sa k fè w tape m la? Ou tape m wi. Ou tape m wi. Ou frape m wi. Ou frape m wi. Non, misye frape m. Non, ou wè misye frape m. Misye frape m. Misye frape m. Misye frape m paske m ap defann peyi m. Misye, ou frape. On pèso, kite m pale, kite m pale zanmi m. On pèsonaj misye, li frape m, misye frape m. Non, misye frape, non, misye frape m. Misye frape m. Misye frape m. On pèsonaj k ap pale avè w, ok? Ok, ou mèt al chita, ou mèt al chita. Misye frape m paske m ap pale de peyi m. Non, ou mèt kite sa. Ou mèt kite sa. Li frape m. Non, misye frape m pou l wè si m te ka frape l. Misye frape m pou l wè si m te ka frape w. Gade, ou frape m wè si m te ka frape w. M deplase kote w la? Si w te lòt bò sa t ap fè? Si w te lòt bò sa t ap fè? Manti, m t ap kase djòl ou. M t ap kase djòl ou. On granmoun ou ye. M t ap kase djòl ou. Pa kite laj sa twonpe w. Pa kite laj sa. Mesye! M ap pale avè w, w ap tande m? Èske w ap tande m? Ou anndan.